Bonswa. Mwen byen, wi. Absteni w! Bon, nou tout se menm. Sa m gen avè w, ton Simeon? Jenerasyon Jida. M pa konprann. Anba zong nou tout se pwazon. Konbinezon nou k ap rafale yon tèt montay. Sa k ap pase konsa? Granmoun ki non, granmoun ki nonm, konn sa k ap pase bò isit. Sa k gen la? Simeon pa vle kite. Kite kisa? Se mwen Simeon fòk nan pran wi. Laura. Bann ipokrit, bann nou tout se menm. Sa k ap pase papa konsa Laura? Bann kouto de bò. Ha! W ap tounen bò isit. Laura, m pa konprann atitid papa w menm non. Tanson w la la pouri. Li kouri dèyè m, m pa konprann sa k ap pase l konsa. Ou pa konn anyen? Pa m di konsa w pa t janm vle di m anyen. Epi mwen menm li bay twò bon. Menm fout li tonnè. Mwen te vle pou te di Laura. Ou menm sèlman m gen kòm zanmi pitit ou lage m konsa ou nan tribilasyon sa ou m ye a. E pa fòt mwen Laura, manman m te malad. M te di w sa deja. Pitit m pa konn kiyès k al di koze sa. Bondye sèlman k konnen. M pa di w Laura. M tande ba lè manman Romero, lè l kanpe maryaj la. M sonje w t ap pale m de yon dam. Kòman dam sa rele ankò a? Dam ou te bay mari pitit la. Kòman l rele? Madan Gwo Motè. Pou m byen di w Laura, apèn m tande bagay sa a, m pa gen lòt ide k nan tèt mwen, se madan Gwo Motè a. Ou kwè se li k te ka di sa menm? Pa di m ou kwè se li. E pa mwen k di w. M di w li menm. Èske se mwen menm avèk Lafontan epi Lafontan pa t menm konnen menm. Depi m fin fè sa e ale te ale avèk madan Gwo Motè a. Aprè sa pa t gen moun ki te konnen ankò. Se zanmi m ou ye, m pa t ap janm fè yon travay konsa. Antouka pitit maten an, m al plenyen sò m nan pye Fidèl pou l ban m chemen paske Lafontan se men l mennen vyole l vyole m. Si m ap pase mizè jounen jodi a, m ap pran imilyasyon, desepsyon. Se pou m, si m ap wè si se desten m, si m p ap jwenn jistis mwen nan eta m ye a la. E gade m ap gade. M pa di w. Pito m te tou trepase. E moun sa a? M ap bwè tas kafe cho anmè avè l kanmenm. Kòman w fè konn moun sa a? M pa di w. M ap konnen l, di pa gen anyen k sekrè sou tè a, pitit. Bon m di w, al kay madan Gwo Motè a. E kay madan Gwo Motè pou ale wi. Se li menm sèlman, e li k ka fè w travay. Laura, dat m ye avè w. Ou panse l ap di m li te di l? Pale avè l, al pale avè l. Lè w rive, mete, pale avè l, pa nan, ou konnen lè w rive ou pral nan, ou pral di se granmoun li ye, pa, granmoun nan se fèzè, fèzè l ye. Pale, met nan bò li pou l di, l ap di w, l ap pale w sa. Manman Romero. Li pa t konn manman, m konnen nenpòt moun te ka montre l di men manman Romero. Epi fi sa ou te di m li renmen lajan tou. Sa k pou di w se pa pou lajan li fè sa? Li ka fè sa vre wi. M ap di w li pa, li pa ka fè sa, li k fè l menm Laura. M ap fè yon jan nan la, tande. Jodi lendi, jou lanmò. M pral desele bawon, m sele bawon, m pral pale ak li. M pral pale ak li. Pa ti mizè non. M pral pale ak li. M gen pou m wè w. Desepsyon. Malonèt. Yon sèl moun ki pran ka m bò isit lan sèl Adrena. Ebyen Laura, m ap fè w antre la wi, bagay sa poko fini, m ta jete l pou ou. Li pa fin fenèt non. Ebyen kèlkeswa sa w bezwen an rele m. M ap rele w. Ok. Menm di, mango yo sèvi. Monchè, ti de mwen, mwen sa de yon fèt. Amay, sa chaje. Mwen ou kwè jak la. Jak! Jak chouk bwa! Jak chouk bwa! Jak chouk bwa! Mesye dat sa, jak chouk bwa poko sa. Men ti do, sa ede m rele? Ede m rele non. Jak chouk bwa! Jak! E mesye de an antre ou nan chouk bwa sa. Chouk bwa son baryè. M pa konnen si nan pwoblèm a lapolis. Wi Landy, jan w wè m di la pitit. Kòman Landy a? E pa mwen menm k ap marenn pitit la? Makomè, m Men kiyès pou ta manyen pitit la? Mwen m manyen de zanmi. M manyen ni de ni twa. Men depi kounya pou rele m makomè. M pa renmen Landy a mwen menm. Enben ok makomè. Jan m di la, Bondye konn sa l ap di nan sitiyasyon sa. Talè m tande w t ap pale de Fidèl. Sa k Fidèl la? Fidèl? Fidèl, Fidèl, se moun ki te ranplase manman m. Lè m t ap fèt, men se te yon fanm saj li te ye. Li te akouche manman m. Pandan manman m ap akouche, manman m pral mouri. Epi, manman m di, pran pitit sa a pou gade l tankou se pitit ou. M vin al fè ton matant mwen lòt bò a. Se lè m gen nenpòt 10, 11 an, 12 an, m monte. E li te gade m lè m piti. Men m konnen, wè Fidèl sa a, li potko mouri, l te danje. Pa gen anyen mwen m konnen m ap bezwen la, l p ap fè m. Alò, ou panse Fidèl la ka fè yon bagay pou ou? Sa l fè sa? Sa l pral fè pou ou la? Laura, ou gon moun k ap jwe nan tèt ou? Epi w ap di se mwen menm sèlman ou gen kòm zanmi? Ou pa t konsa non, Laura. Men sitiyasyon sa, se li k konn doulè pitit. Se li sèlman k ka fè bagay mwen la. Doulè kisa? Dayè, m pa di w kisa k fè bagay la deja. M pa di w ki moun ki fè l. Ou rete la nan Fidèl. Fidèl la pa ka fè anyen pou ou, Laura. Lè m di w konnen m pa renmen zen. Al vote, al fè mande gwo monte eksplikasyon la. Se zen nan zen m pral ye, mwen m pa renmen zen, m pa ka fè move zen. Dayè m santi m pa menm byen menm. Alò nou di pou al jwenn madan gwo monte a met nan Fidèl, kwè m Laura, Fidèl la pap ka fè anyen pou ou. Fidèl la bon, e pa sa l ye, li pa mouri deja? Li mouri men mò l, li gen pouvwa wi. Pouvwa. Li gen pouvwa. L ap sèvi a moun sa kanmenm. Bagay Fidèl la, m pa dakò avè l. Dayè m di w moun ki fè bagay la deja, se madan gwo monte a. Bon, wi, nan mòn sa. Kòman w fè? Mizè m wi pitit. Epi m ap di w tout sa sa k mete nan sa. Madan gwo monte. Kounya ou rete, ou rete nan yon Fidèl, mwen m pa konnen sa mò ka fè non. M konnen Fidèl la mouri deja, sa l ka fè? Vivan Fidèl li te mechan. Depi li te mechan nan vivan. Li p ap manyen anyen frèt non. Ou gen pou w wè pitit, ou la. Mwen m pa dakò avè w. Se li menm vre ou gen pou wè sa k ap pase. Laura m pa dakò avè w. Afè Fidèl la mete l atè, m pa di w Fidèl la pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen. Oh, sa mò ka fè? M kwè nan li, ou konn sa? M kwè nan li. Ebyen ou pa fè m konfyans ankò. Kèlkeswa sa w kwè, l ap rive vre. Dayè ou pa nan bagay Fidèl. Kounya ou pa fè m konfyans ankò Laura, ou pa zanmi m ankò. Bon, pa desann pi ba Landy. M pral kouche m gentan bouke. Mèsi wi pou ji a. Ebyen, makomè, m ap vin wè w pi souvan kounya. M ap vin wè w pi souvan ankò. M ap tann ou pa lage m non. Afè Fidèl sa pa fini. Se sèl zanmi an m gen. Makomè, m p ap lage w. Epi m di w sa deja. Èske w pa ta renmen wè jistis mwen? M ta renmen wè jistis ou, men jistis la men ou konn kiyès al mande gwo monte a jwenn li. E la w ap jwenn jistis ou rete nan Fidèl. M ale wi makomè. Enben ok. Pran swen de ou wi. Ok cheri. Se dat sa n ap rele Jacques Football, w ki bò l ye? Mwen pa konprann Jacques Football sa menm non. On ti de. On ti de. Bon, ou wè valè patat nou kriyè nan jaden an. Monchè, ti yo grann manje patat yo nèt. Ah, monchè, ti de mwen pa konn sa m ba jaden sa ankò. Men sa ap nan dechen wi. Nan dechen wi la. Jacques! Jacques Choubwa! Oh, kilès la? Jacques Choubwa, mwen are! Oh, are bò? Oh. Sa gen menm gason? Ah, nou la wi Jacques. Ki timoun sa? Ah, ti are bò. Ki ti are bò a? Ah, ti are bò de bò. Ah, pitit ou? Wi. Oh, misye te grandi wi. Ah, men wi frè m. Sa k pase menm nèg sa? Gwo gwo jenn gason. Ah, misye t ap manje mango? Ah, men wi, oh, li, bon, li gentan kenbe wou, li pa ka manje mango. Tèt chaje. Monchè, sa kon ba m te fin ba la la wi. Sa gen la menm frè? Kèk ti mango m pot pou ou la, nan jaden w nan m pase. Monchè, mango yo ap pouri atè a. E vre. Ah, monchè Jacques. Bon, lòt jou m te pase, m te wè timoun yo t ap manje anba yo, men m pa t bay sa valè. Oh! Jacques! Chè, mèsi wi. M pral byen kraze de la. E pa w kite tè yo, son pa travay yo, Jacques. Monchè, fò m di w byen. Se pa travay m p ap travay tè yo non. M gon seri de ti bagay m ap jere la. Sa m ap jere yo, m gon bagay y ap regle mwen lòt bò. M ap tann rezilta a. Se aprè rezilta a m pral konn sa pou m fè, kòman m pral jere tè yo, sa m pral fè. Monchè, sa. Ti bagay m ap jere. Ou konnen depi manman ti deba ba mouri, se mwen k gason, se mwen k fanm. Se mwen k ap fè e defè. Enben kòman ou pa don ti konbyen menm bagay? Ah, monchè, m genlè sou yon ti konbyen, men sa ap vini. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se zozo. Monchè Jak, m panse jan w lage tè a atè, ou te ka ban m yo pou m travay wi. Bon monchè, yo pale m de ou, paske m konnen ou pa yon move nèg nan kanton an vre. Men, jan m di w la, m gon seri de bagay m ap regle. Se lè m ta fin regle bagay yo, omwen m ka ba w rezilta. Paske, w ap byen ede m wi, men kounya la m poko ka di w anyen. Ah, monchè Jak, m gen pwoblèm wi. M konprann mango yo ap pouri nan jaden an, timoun yo ap brigande nan mango yo, men Monchè kite pito sa fèt men gon bagay fòm regle. Men m ranmase ou ta ranmase mango yo ou voye al vann yo m pa. Bon ranmase mango yo monchè m poko jennen pou sa. Kite timoun yo manje mango. Lòt ane, lòt ane ma konn sa ma fè m jere mango men kounya la e pa sa ki nan tèt mwen kounya la. Ah men ok. Se vre epi m pa wè lontan tou non. Ah men nou la wi la. Mwen mwen frigo pa mal non. Oh enben ou konnen nèg ap travay di. Vye pousyè latè. Ou manje anpil tou wi. Oh, mwen, mwen pa nèg ki kwa di. Bon, m gad figi misye, misye pa mal menm non. Oh, ti debò. Eh, banm sa non, banm misye ret avè mwen. Mwen pou misye ka ede m fè kèk travay. Ok. Bon, w ap fè sa misye. Jak, oh, vin non. Ti de. W ap rete avè m gason. Ti de, w ap rete ti. Ah! Ti de m nan. Sa pa gen nanm. Ki gen nanm ya? Sa pa gen nanm. Wi. Ou pa gen lòt timoun nan ou a? Ah, m ta chèche youn ba ou. Monchè, sa m ap fè la? Son mi ou konpa m ap kraze la. Ay, sa m ap swiv la. Monchè, m ap danse mizik la. M ap sonje lontan men. Men Ayiti a bon. Ah, oh, Ayiti. Monchè m ap fè yon kalkil la, pa gen janm di w si m pa wè nan peyi a avè w non. Men pa, se poze, pa pale pawòl la non. Bay serye sa. Men m ap fè yon kalkil la, yon kalkil m ap fè. Ah non, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè w jwenn rezilta paske peyi etranje pa nan may mwen kounye a man. Bay serye sa. Non, pa nan may mwen. Ah men ok. Monchè, fò m di w sa tou, ou genlè gen yon move may, ou bon maledve nan kò w wi papa. Oh poukisa sa? Kiyès ki mete w anndan la? Ah, ou pale tenten. Ou pa menm met moun nan baryè a menm pou bagay sa. Menm se kon timoun. Ou pa ou pa konn kanpe devan baryè la? M pa pèsonn. M pa pèsonn. Ok, pa gen pwoblèm. M konn kòman m pale ak li sa, pa gen pwoblèm non. Ebyen, tounen kote m lòt semèn tande. Hein? Lòt semèn tounen kote m n ap regle bagay. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Ok, frè m. Ou pa kontan avè m non? Ah, monchè. Kite. Kite m non. M konn lòt cho wi. Ebyen, ale non frè m. Lòt semèn tande. Hein? Lòt semèn. Ah, men ok. Ok, ok. Gade, ti nonm nan mache tankou papa li mesye. Oh, a papa l la prete wi, papa l pa gon goud. Lamizè ka lamizè. Mango chaje wi la. Kouman mete ap pile, men la se pa fè bal anpil. Mesye, a mwen sa fre kantite. M ta gen ti deba ou ban m sa, m ta lage leta mwen. Men ti de ou eklere. Hein? Wi. An pou ti de ou poko fini e sou glasi moun yo kouri moute. Se ti de sa. Mwen, m pa ba w pou nenpòt lajan non. An bon vre. Ah non, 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 sou moun. Kòman anndan. Kòman, li pa fè makann bagay a la woulèt. Ah. Ale, ale. Gade gwo motè. Poukisa w rele m la, Laura? Sa m gen avè w m pa ka rele w la? Laura, pou sa w fè m pran la a, pa gen yon moun nan bouk Fonpobon ki byen avè m non. Gwo motè ou konn bout papa m. Si papa m ta konn bagay sa a, ou konnen li pral ban m pwoblèm. Laura, ou pa sonje m te di w konsa, fò w fè papa w konnen? Ou pa sonje m te di w sa, Laura? Ou te di m sa, men li t ap bezwen tchwe m, li t ap bezwen fè m tout bagay. Poukisa l t ap bezwen tchwe w la, Laura? Pa gen pwoblèm paske ou mare pitit lan non, m gen pwoblèm pou sa w di a. Kisa m di Laura? Ou al jwenn fanmi ti gason w al di pitit lan. Laura, mwen menm Laura m konn moun ou yo. M konn fanmi w yo Laura. M pa bezwen diskite yon sèl bagay m konnen sa p ap rete konsa fò m jwenn jistis. Avè m ou pral jwenn jistis ou a Laura. An ni ou menm tou ou fè jak papa l avè m ni ou menm tou Laura. Oh kouman nou ye la medam? Nou la wi konpa Rebo. N ap drese zen nou la. Ah ale Rebo m ap pale bagay serye la. Men m te ka pa ale. Ale fè wout ou non Rebo. Ou menm w ap gen pwoblèm avè m. Ann ale tande. Gade lè yo. Gade yon ti diri a pwa, m ta kenbe sa, m ta manje. Je m sou ou. M ta manje sa nèt. Je m sou ou, 52. Nan figi w l ap tonbe. On ti mongo a wè konsa. Tonbe nan figi w. Fò w konnen se granmoun mwen ye, se yon bagay m t ap sove pou ou Laura, ou pa ta fè m sa. Poutèt sa pou w oblije al moute jous lavil. Mwen menm, Laura se ou, e se jou maryaj ou a m konn moun yo wi, se lè maryaj la m konn moun yo, m konn moun ou yo Laura. Men Jak sot fè m yon sèl desepsyon la devan pòt lakay li wi. M santi bagay la ap fè m mal wi Laura, gen de bagay moun pa fè moun non Laura. Se yon byen m t ap fè pou ou wi. On byen m t ap fè pou ou ki tounen mal pou mwen konsa Laura. On jou gen pou peye sa w fè a Laura. Bagay serye sa fè m mal anpil ou pa t dwe fè m sa menm. Menm ou pa t dwe fè m sa Laura paske se on byen m t ap fè pou ou. On byen m t ap fè pou ou pa t gen dwa fè m sa. Oh! Ha! Moun yo bouke? Kou al kraze afè m nan bouke? Oh, ou bouke? Wi. Bon mwen ke. Oh, kote, e pa isi m ou bezwen mwen. Sa k se an? Hein? Bon, bon, bon. Kote ou vle mete mwen la? M pa konprann ou. Sa k pran m la? Ou pa sa k pran m nan? Ou genlè t ap mouri la wi. Podyab. Pa manyen m, pa manyen m. Kate boul bagay sa yo la, li wè wi. Ou genlè pi mal pase moun fou a. Ha, men si moun fou a ka wè, mwen pou m pa ta wè. Moun fou sa gen je wi papa. Li konn kote pou l branche. Mesye. Mesye! Ou anfòm! Ou anfòm! Ouch, m ta jwenn ti tomat sa, mesye, m ta tete l nèt. M gon tomat wòz wi. M ap pran kanmenm tande. Ale m gen de kabrit, m gen de ti poul la. M pral fè yo. Vwala. C'est le dernier avant de se reposer, il dit faisons l'homme ak nou pou l sanble, de façon qu'il puisse nous dominer. Mais plus tard il a constaté de quelque chose que l'homme avait manqué. Li fon jan li fè dòmi, li pran yon zo nan vant li, li fè yon fanm pou li. Oh, Filien. Sa pase apa? Ba ou menm apa. Apa w jwe mizik? A lage, fò n fè ti jwe nou tou. Ba ou menm non sa k gen? An nou atè a n ap gade. Gade, m te byen bezwen w wi. E paske gen yon moun m te bezwen mande w pou li. Kòman l rele ankò? Ay, ti dam ou te renmen avè l la wi. Landy? Wi, m pa wè l menm non, li te konn vin kote w bò isit la, m pa wè l souvan. Ou pa okouran de bagay wi. Sa k gen? Monchè, e toudenkou, m vin wè toutotan ke m ap rapwoche m de manzè, se toutotan l ap elwanye l de mwen. M eseye rapwoche m de li, m eseye ancheri l, men malerezman, m vin wè ke se pa menm abitid ki te genyen lontan an, se pa menm li menm ki genyen jodi a. Tankou manzè li, manzè meprize m anpil menn. Men, kisa w tire de bagay sa la? Monchè Teo, m vin wè toutotan yon nèg w ap lite nan vi sa, pou fè yon fi renmen w, pou fè l aksepte w, malgre kèlkeswa sakrifis ke w te ka fè, Monchè, m twouve sa enposib. M twouve l vrèman difisil. De fason, ah bon, tu viens de corriger car tu disais impossible. Normalement, le fait de trouver une fille qui va vous aimer, une personne qui va vous aimer sincèrement et avec toute sincérité, c'est quelque chose de vraiment difficile, mais c'est pas impossible. C'est pas impossible car pour chaque personne, il existe quelque part dans la nature une autre moitié, un côte qui a été enlevé par Dieu. Oui, pour chaque personne, il existe quelque part une âme sœur qui vous attend toujours avec les bras ouverts. Il suffit de regarder avec les yeux du cœur. Alors, à travers toutes ces choses, qu'est-ce que tu choisis? Bon, pour te dire vrai, Théo, je n'ai pas encore choisi. Mais pour maintenant, je fais un choix. Je n'ai pas encore choisi une femme, mais pour maintenant, je fais un choix. Alors, c'est quoi alors? Se ke grenn chwa ke m fè, mwen fè yon chwa pou m viv. Viv pi bèl paj ki te ka genyen nan lavi m. Pou m li yo avèk kè kontan, menm si yo fè mwen tris tout tan. Mwen fè yon chwa pou m viv, menm si andedan fon kè m m ap soufri. Men, m ap toujou souri, pou m ka fè kè mwen rejwi. Paske lavi tankou yon gode mezi. Li pa bezwen konnen ni kòman ni pouki, si w te gason oubyen fi. Li pran pèz tout moun san patipri. Mesye oo. Gade mwen menm Zephirin. Gade kote m vin chwe. Hey, mesye! Mwen mande kòman w nèg fè kite andeyò a pou vin chita lavil. Chak tan m ap pote vini. Pote vye a la m bay 10 goud. Tande sa l pèmèt li di m. Oh l pa t mande m lajan. Nèg la tou gwo, men gwosè vant li, nèg la tou lèd, nèg la pa menm konn abiye menm. E m tande l ap di papa m, m pa konn kot manman m ta prale manman m te pran nèg sa non mwen. W ap bay kòb epi se sa l pèmèt li pou l di w. Se pou moun fè yo kay la la. Mwen menm franchman mwen m pa p rete andeyò m la. M pa pwope la baw. Non non. M fè moun vin ranse avè m, m fè timoun vin betize avè m. Oh, papa. Sa w ap pale pou kont ou a? Ki m ap pale pou kont mwen? Bagay la m bay m avè w wi. Ki m ap pale pou kont mwen an? Ay, sa w gen papa? Ou jwenn dlo a? Wi, wi, nan galon an. E pa sò la. E sò la. Papa, sa w gen la papa? Kiyès sa gen an? Èske ou jwenn dlo a? M nan galon la wi. A pa sò la. Taya? A, mwen m pa pede non. Sa gen la? Men kisa l fè w papa? Ou. Ou pa mande sa l fè m? Nou ap derespekte granmoun, ap derespekte mwen menm Zephirin. Men talè pa gen dwa sa papa, se papa m ou ye. Manke moun dega. Pou m bay timoun nan 10 goud, ou l pa t mande m lajan. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen di m anyen. Ou pa wè m pa bezwen di anyen. Lakay mwen m ap tounen. Non papa. Talè pa ka di w bagay pou di w ap tounen lakay ou papa. Se lakay pitit ou ye papa. Fò w ka konprann tou lè m ap pale avè w papa. Talè pa gen rezon pou di w sa se vre. M pral pale avè l, m pral blame l talè. Ebyen pale, men piga w di ke ou p ap rete papa. Non, paske m pa ka kite timoun nan manke m dega derespekte. Se m gen kay mwen menm. M konnen sa papa. M gen kay. Mwen m vini pou pitit mwen, se vre m pa ka repwoche w de anyen. Okontrè m kontan pitit mwen. Men, gason, m pa kwè m ap ka sipòte plis. Papa, m di w sa deja. M konprann ou e ou gen dwa pou w fache, papa. Men fason Talè pale avè w la, li pa bon vre. Men fòk mwen pale avè l pou l ka konprann yon seri de bagay. Se papa Talè ki gate m avèk manman l. Kòmsi yo toujou ap montre ke gen moun ki gen valè pase yon lòt moun. Wi. Men se pa sa l ye vre, papa. A bon gen diferans ant moun lavil, moun andeyò. Se pa sa. Moun nan peyi etranje. Kòman yo rele moun sa yo ankò a? Dyaspora. Dyaspora. Sa ki dyaspora? Nou pa di yo pa bon se vre, men e moun lakay la, e lokal la. E nou menm k ap redi travay andeyò vin bay lavil manje. Epi pou bit la twouve, an ti koulè l genyen an, se yon afè. Papa, si m di w sa papa, oparavan, li te toujou trete m mal avèk li. Paske li te wè l wouy, mwen m nwa. Men sèlman se paske li wè mwen m toujou, m pa janm ba moun li gen pou mwen, m toujou sou afè pa m. Ki fè li menm li toujou. Se sa k fè tout medam yo kounye a y ap chanje koulè. E vre. Ebyen, al pale avè l. Papa, m pral pale avè l, papa. Al pale avè l. Paske mwen menm, mwen menm. Tanya! Vin m avè w. Mwen menm, mwen menm, m pral pale avè l. Lakay mwen pou m ale. Oh! Ti moun derespektan. Oh, al ranje afè m la. Al ranje. Sa yo mwen menm ba tout nan kay sa. Ou wè Teo, mwen pral abite kote jouk solèy leve, pi lwen, kote lanmou ak santiman pa ka rive. E m ap aksepte viv san fanmi, san zanmi, dèske m te aksepte imilye yo akoz de li. Wi, se chwa sa m fè pou m viv. Ay! Mwen fè yon chwa la ki pral fè w soufri plis. Yon chwa ki pral fè w soufri plis paske nou tout pa gen moun ki ka viv san lòt moun. Ou di ou dakò, ou pral ou aksepte pou viv san zanmi, san fanmi. Pa gen moun ki ka viv san lòt moun. Nou tout n ap toujou bezwen yon moun pou nou apiye nou nan tout sa ke nou ap fè. Jan, tankou jan filozòf ameriken an di, si nous refusons de vivre ensemble comme des gens civilisés, nous mourrons tous ensemble comme des idiots. M panse ke w t ap di m sa k rive w la li sèvi w de yon leson apati de lòt e lòt chwa ke w pral gen pou fè. Paske avan tou, lavi a li se yon mèt, yon mèt ki ap aprann nou yon leson ki pa lòt bagay ankò ke lavi. Sa vle di, chak sa ki rive nou move nan lavi, li pa dwe janm dekouraje nou, ni demotive nou pou fè nou retounen dèyè. Okontrè, li ta sipoze motive nou pou fè nou avanse vè lavan. Sof ke lè sa rive nou de move, li pral sèvi nou de yon leson. Yon leson ki pral fè ke lè nou gen yon lòt chwa, yon lòt desizyon pou nou pran, n ap fè l avèk plis refleksyon, mwens emosyon, mwens pasyon. Paske jan m te di w deja, avan tou lavi a se yon leson. Lavi a se yon mèt, yon mèt ki ap aprann nou yon leson. E kòm tout bon pwofesè, e toutotan ke l ap aprann nou leson sa a, li ka chwazi pini nou. Men lè lavi a pini nou, se pa nan objektif pou l fè nou mal, men se nan bi pou l ka epanye nou de bagay pi mal ki ka rive nou pi devan. Sa vle di, ou pa dwe janm chwazi pou w ret poukont ou. Nou tout bezwen yon moun pou nou apiye paske depi nan kreyasyon Bondye te wè ke pèsonn pa ka viv poukont li. Se sa m di w la. Sa k rive w la, li sèvi yon leson. Monchè nèg pa m, ou remonte moral mwen anpil. E ke m pa konn kòman ke m ta dwe di w mèsi. Monchè, jan m te di w deja, se pou sa zanmi sèvi. Yon fwa se ou menm ki t ap konseye m, jodi a se mwen ki ap konseye w. Sa vle di nou chak nou bezwen lòt moun. Nou tout nou bezwen lòt moun. Nèg pa mwen. Pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi. Ebyen n ap wè. Nòmalman, jan m di w, m bezwen wè Laura pou m fè ti pale avèk li. Ok, ok. Si w desann anba, anba kot Simeon, w ap jwenn li wi. Pa gen pwoblèm non. Ebyen n ap wè. Ok, wè. Ok. M pa konprann nèg sa menm. Epi nèg la lèd. Sèl bagay, goumen, goumen li mwen tande. Se ka sa k rive w la. A Romeo rale kò la tande. A pa paw. Mwen m pa ka wè nèg sa. Franchman, m pa konn kot manman m ta prale man se nèg sa manman m ta al pran. Talè wi. Mwen ki sa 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 w di konsa la menm. Se pa m konn abiye menm non. Lè m pran tan m pou m gade papa m. Papa m konn abiye ton sur ton, epi pou m gade mwen menm avèk papa m avèk manman m. M pa konn kot manman m ta prale, manman m te twouve l anba nèg sa franchman. Depi m la, nèg sa pa antre nan kay la menm. Sèl si m pa la sèlman pou l antre nan kay la. Depi m la, l pa antre lakay la. Men, m a wè sa, m a wè si se ou ki pi gran pase m, si se mwen ki pi gran pase w bò isi a. E pa kay pa m te redi fè a. Ah, mesye, sa k pase? Anfòm, anfòm. Ah. Sa gen menm? N ap kenbe. Ah, bon semèn depi m sot Ayiti la. Sa gen menm? Ah, frè m, gen bagay pou m eksplike w. Ah, vin ale, vin ale, monchè. Vin ale. Jan bezwen konn sa gen Ayiti, Ayiti frè m, sa gen, pa gen pwoblèm. Mettez-vous, mettez-vous. Monchè, monchè, kòman radyo ap mennen la? Monchè, nou kapab di bò isi a, n ap mennen trè byen. Donk, nou pa ka di a 100%, men tout bagay yo anfòm. Monchè, Marques, ah, Sa k gen konsa Ayiti? Monchè, gen yon moun ki t ap marye Ayiti. M al ladan maryaj sa. A di mwen ki t ap selebre maryaj la. Gen yon pwoblèm, Marques. Lè maryaj rive pou bag al mete. Nèg la kouri? Non monchè, pito nèg la te kouri, maryaj gate. Maryaj gate kòman gen lapli? Fanm nan ansent pou yon lòt nèg. Oh! E fanm nan ansent pou mari yon matant li. Fanm nan ansent pou yon lòt nèg, e nèg li ansent la mari yon matant li. Mari matant li. Monchè bagay la fè mal. Yo marye kanmenm? Non monchè maryaj gate. Maryaj gate mwen menm sa k pi mal pou mwen an. Madanm ke mwen genyen ke map viv avèk li isi a. Madanm nan rankontre avèk papa pitit li monchè. M pa menm konn si m pa revoke la. Enposib. Ase m pran avyon vini. Fanm nan rete sa papa pitit li. Se bagay serye wap pale la a. Oh! Ebyen pwoblèm nan toupatou. Bon m pa konn sa k gen. Bon kounya m pa konnen mwen. Sa se ka pa m. Se ka pa w, yeah. Monchè m pa konn kisa k ap pase la kounya nan Florida. Depi maten la m sot nan pitimi an la. Tout kò m ap fè m mal. Laura, mete men tout bagay sa yo, Laura. Madan koze m toufe mesye. Mwen panse son bagay ou gen la map fè travay mwen byen pwòp Simeon. Ou jip la André men vin wè non Ou fè byen. Wap fè sot sou mwen. Wè. Mango ap rale l konsa nan menm. Lora! Lora! Sa se rezilta lajenès. Timoun sekrè. Pou Lafontan fè w sa l fè w la, w ale kot mango motè, w al fè chikan ansanm ak li. M la m pa konn anyen. Poutèt yon grenn mango rale l konsa nan menm. Enben mwen menm, m di w konsa deja, m p ap viktim de neglijans ou. Sa se rezilta lajenès. Bon m pase. Ou deja pitit ou m ye, poutèt yon grenn mango ap fè m sa, poutèt yon grenn mango. M pa konn poukisa m pa mouri m fin a bagay sa. E mwen k te di Lafontan vyole m, e mwen k te di sa. Sa ou konnen, sa ou konnen ak li, m pa konn bagay konsa. Poutèt yon grenn mango, poutèt yon grenn mango, w ap pran apèl nan men m konsa. Poutèt yon grenn mango kounye a Chimè ap fè w bagay sa a la. Si m pa t gen sekrè pou Lafontan, tout bagay sa yo pa t ap rive. Bondye, poukisa w ap pini m konsa? Se sou sa m fè m ap peye. Mwen menm franchman m pa konn sa pou m di. Simeon sa ou byen konn kòman papa w ye Lora mwen anyen m pa ka fè pou ou non. Mande èske se mwen menm ki gen rezon oubyen èske se desten m ki trase pou m ap soufri konsa. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Agay, agay, agay. Sa k gen? Ou pa wont poutèt yon grenn mango ap fè tout grimas sa yo la? Mwen m di, kit se Pyè, kit se Jak, pa mache m bò isi a. Pase non, ban m pase m antre pou mwen tanpri. Ale la! Lora t ap fè sikrè, se sikrè l t ap fè. Richard grenn mango la non. Richard. Sikrè l t ap fè. Mwen menm m fini sa deja mwen menm. Alon sa timoun. Bann, bann, bann lajenès honte. Bann kenbe sekrè pou nou. Nèg gwo vant monchè ah bon on ti ban nou nèg sa yon plezi nèg la rele Zephirin Saint-Cyrin oh oh Zephirin Saint-Cyrin mete m nan zen. Nan kisa ou pran la? Bon pran nan zen monchè Zephirin Saint-Cyrin. Yo pa pran tèt yo, yo pa pran tèt yo. Yo toujou twò prese. Twò prese, monchè. Twò prese. Konsa pou nou byen. Pou m pa ka vin di w, pou m pa ka vin di w nan ki mizè m ye. Men, men gon bagay m pral di w, zanmi mwen, kòm si w renmen fi a, bon, kòm jan w di m nan la ou renmen fi a anpil, se yon fi ou damou pou li, donk, fò w fè yon chwa. Ah, monchè, chak jou m ap rele. M ap rele fi a nan telefòn, m pa janm ka jwenn li. Ou pa nan telefòn, m pa janm jwenn li, e tandiske, ah, monchè, sanble si l te bezwen m, li ta konn jwenn mwen. Bon, ou pa, wi, se ka lavi kounye a. Ka lavi. Monchè, m fè yon sèl refleksyon. M di, bon, m t ap kite, m pa t ap peye kay la. Li pi mal pou ou, si w pa peye kay la, w ap pèdi kay la. M di, kay la te mèt pèdi, men lè m vin panse tou, gon zanmi k di, monchè, fò m panse avèk pitit fi a. Yeah, fò m panse a sa. Monchè, se sa. Ayo, monchè Makès, m pa ka rete non, paske ou konnen, depi m vini, fò m oblije pase kout sa. Men monchè, e m byen kontan, m byen kontan ou vini, vin wè mwen, men m pa t panse se a pwoblèm sa ou ta vini, donk m pa wè ki fason m ta ka ede w nan pwoblèm sa. Donk, yon sèl bagay, se priye m ap priye pou ou, konprann? Kòm ou renmen fi ou, w a fè yon chwa. Wè, epi, pa bliye non, frè m, fò w pran swen anplwaye w byen. Pa gen pwoblèm, m ap kenbe kontak avèk ou. Gwo PDG w ye. Se t on plezi. Ok, mèsi Makès. Wè monchè Bèto, e zanmi an sot esplike m la pwoblèm li. Oh oh, m pa konprann. Midi li ye la m wè vè ap sone. Non, ti jwèt. Bonsoir. Comment ça va? Ça va. C'est pour toi. Ça va. E m pa wè w. Sa k pase menm pitit? M pa janm wè w. La ou konnen fò kache tou wi. Kache a bon pou mwen, byen fre, byen anfòm. Kòman ayisyen ye? Ha? Ayisyen sa se yon nèg m pa ka wè pitit. Kòman ou pa ka wè l la? Se lè w fin fiyanse avè l la, se lè sa w ap di w pa ka wè l? Fiyanse sa pa itil mwen anyen. M pa konprann. Li pa rele m. Se yon moun ki pa menm gen kat sou telefòn li. Menm aple mwa li pa genyen. Menm fè m pale li pa gen sou telefòn li. Ayisyen wi. Ou konnen kenbe pou kenbe pou souke pou pran mennaj. Li di w li pa gen aple m, pa gen fè m pale. Ou kwè kèk fanm, kèk lòt fanm li gen k ap jwe nan tèt li. Lè sa fè m soufri an se sa bay timoun. E souke pou souke l wi, kenbe l souke l byen souke pou l pran men nou pitit. Oh oh. M pa pran li sèvis sa. Ou pa pran li sèvis sa. Bon m di w pitit, ou konn kote m soti? Maten an m sot kay Laura. Hein? Non, non, chérie. Ou konnen m pa ka viv sanw vre. Bèl kreyati tankou w. Ou se pi bèl fanm ki egziste pou mwen, chérie. Souri ban mwen, chérie, m ap souri ba ou. Tanpri, di m kijan w renmen m, m ap di kijan m renmen w. Chérie. Chérie. You are my sweetest love, chérie. I love you. I love you, chérie. I love you. Look at me, look at me. Yes. Forgive me, please, baby. Forgive me. Chérie, se ou sèl ki. Wi, wi. Sa w gen la? Gade, gade, gade yon fanm. Kisa li? Kot fanm nan? Gade, gade Mazora. Kote Romeo? Oh, Mazora, oh, Romeo, e mwen foul la, kot papa w? Kot papa w? Mazora, fanm nan vrèman bèl. Romeo, Romeo, kot mesye, kot mesye Zephyr, Romeo vin a chita. Mazora. Romeo vin, Romeo ann al chita Romeo. Chéri. Kèt, Romeo pa ka ret anndan kay pou kont ou non. Chéri. Romeo vin kèt, mesye. Tann, tann, tann. Oh, Romeo. Sa k ap pase la a? An pa jwenn nan mesye kèt la deyò. Ou bè moun di, moun ka di la se Men ban m di w, kiyès li panse ki di bagay la? E lè m di w ki sou la? Toujou nan tèt li, m pa nan moun kenbe. Ou di l se yon lòt moun, li pran. Bon ti malerèz genlè madan pwomotè nou dlo a. M di l se madan pwomotè k fè l. Li kwè. Ou panse. Oh oh, sa w ap di m la? M pa konnen, m tande l ap di m de Fidèl, l ap kont Fidèl. Oh madan pwomotè pa ta fè nan bagay konsa, l kont Fidèl, Fidèl ap ba l jistis. Ah m jwenn nan tèt li. Men ou konn moun sa yo malfetè yo ye? Si y al fè vye bagay lè m di yo vin konnen se ou k di l. Ah m pa, yo, m pa kwè y ap konnen. Kote m mete madan pwomotè a la? M pa kwè, m pa menm kwè, lè a te di m li ta kont Fidèl la, m pa menm kwè si li ta tounen ankò non. E kounye a m pral wè l pi souvan, nan yon lòt bagay ankò. Pitit Lafontan, mwen menm ki madanm li. Kounye a, e pa zanmi m ankò non, makomè. Makomè. Ou gen sou ou menm. Ah li ou menm lè mari pitit la. Mwen menm. Kòman l ye menm? M ta renmen wè l. Sou eta li, mwen, m pa konn, mwen m pwomèt li ke m ap tounen ankò. M pa kwè ti krache tout jounen ap fè makak. Ah, li fin mouri nèt sou eta. Li panse sa l t ap fè a t ap bon pou li. M p ap di w sa, Landy. Bon, kiyès l ap fè konfyans? Landy. Landy. Tandiske se ou k ap trèt. Li poko wè. Sou eta tifi a. Kè m fè m mal pou li wi. Fanm nan vrèman bèl. Pa gen anyen, se yon mi vid, mi an pa gen anyen ladann non. Ti po l tankou sirèn. Bèl cheve long tankou sitwonèl. Bondye. Manzè klere tankou sitadèl. Gad yon fanm. Mesye Zephirin! Kot papa w ale? Mazora. Depi kilè w konsa la? Men non Mazora, m pa fou Mazora. Gad yon fanm, fanm nan vrèman sensè. Li fidèl Mazora. Mazora. Kèt son twoub mantal wi misye gen la kèt. Mazora. Kisa pou m fè pou m ganye fi sa pou kont mwen Mazora? Men m pa wè moun nan, m pa konn de kiyès w ap pale. Li fin ale, ou fin ale Mazora. Mwen, pa t gen moun menm non papa, se yon moun imajine w ap, sa w pa ka imajine wi, e pa moun ou wè vre non menn. Mazora, nan vrè mond m ap viv lan, mond sa yo li ban m manti Mazora. Wi, yon mond ke lanmou ban m manti, lavi fè m desi Mazora. Imajine w laplipa de fi, yo fè pòz yo avèg, yo ka menm avèk plizyè nèg. Epoutan, nèg yo se zangi. Lè yo pran sou fin alèz epi yo file. Yo se kalalou. Yo glise toupatou Mazora. Mazora, m pa konn kòman pou m fè pou m ganye fi sa pou kont mwen Mazora. Nou poko, nou n ap gen yon fi men nou poko, pa gen moun la Romeo. M pa wè moun w ap pale a. M pa wè moun w ap pale a. Izabèl wi Mazora. Non sa son moun w ap imajine. Nenpòt lè Mazora, m ap fè w fè konesans a Mazora. Ah, misye genlè son moun sot kwaze. Kwaze. Epi kounye a ou tèlman gentan damou, w ap imajine l nan mi lakay ou a kounye a. Sa a gen, sa a twòp pou ou. Se, si se pa pitit mesye a. Non. Kounye a se yon Izabèl. Non. Ou twonpe. Lora pa fè m ditò. Men Lora fè a moun gen pou li a ditò. Lora pa fè m soufri. Li fè a moun gen pou li an soufri. Pafwa m ap panse Mazora. M ap mande pouki, pouki se mwen lavi bay manti. Mazora. M ap mande pouki se mwen lavi meprize, lè on kwi nan men m m ap mande. Pouki se mwen lavi ap moke, lè de vè dlo nan zye m m ap kriye. Pouki se mwen Mazora? M pa ka pale ladann. Bagay la fè m mal tou men. Pouki se mwen? Pou jan m konnen w te renmen ti pitit la, pa make nenpòt briz non. Pouki se mwen? Monchè, èske w tèm? Èske w la? Èske w konn kiyès k ap pale avè w la? Mazora gade. Se mwen menm. An chè e an os, Mazora. Wi, m konnen. Men èske w wè se mwen k la? Paske m pa konprann, ou di m gon w moun nan mi an, mwen m parèt m pa wè l. Men Mazora, poukisa w santi ke m fou? Mwen pa fou Mazora. M vin jwenn nan chanm nan poukont ou ap pale, papa w pa la. Ou pa ka ret anndan kay la poukont ou non Romero. Jan m wè w ye a la, fò al fò al fò al wè yon medsen. Lavi san konsyans Mazora. Franchman. Ah, si w pa byen pran swen w Romero papa. N ap pèdi w. Avan tou Mazora, ou raple w ti blag ou te ban m sou Temwen Jewova yo? Monchè, e sa m te vin eksplike w tou papa. Oh, Silyen. Oh! Kòman w ye la menm? Matant Remèn. Kòman w ye? M pa wè w menm non. Nou la e gras a Dye. Apre sa, sa w fè? Bon, nou la, nou la, n ap gade kòman, kòman ton Simeyon ye? Ah, Simeyon la wi, l ap fè lapès. E Lora, m konnen li te. Ah la, Lora menm, e pwoblèm sèlman l ap bay papa l la, e pa de chimen nèg sa chimen aprè bagay sa yo k fin pase a. Pwoblèm. Men, otrejou, ou konn sou kiyès Idem al frape? Izrayèl wi, ou kwè paran n pran, n pa janm wè l nan bouk la menm non. Izrayèl? Wi. Men m te tande yo t ap di, tankou gen moun ki di ke li pati. Bagay sa, m tande, m tande, m tande rimè an tou. Men ou kwè e paran n ki pran l wi? Bon, m pa vrèman konnen, men men m plis sispèk ke se paran n ki pran l. Paske se pa tann dat non e Izrayèl kite bouk la. Mesye, m pa janm wè Izrayèl menm nan bouk la. E mwen se met ap fon deplase la. Ebyen, pa gen pwoblèm non sè mwen. Ok, n ap wè wi. Wi, wi. Ok. Salye ton Simeon pou mwen. Eh, m p ap manke non. Wi. Ou pa konnen lòt jou lè m kanpe devan lakay la. M wè de bon temwen, de vrè temwen. M rele yo epi m salye yo, m mande yo eskiz epi m poze yon kesyon. M mande yo èske se kisa Réveillez-vous a, kisa yo fè, èske se vann yo vann nou oubyen monchè yo eksplike m, yo ba w Réveillez-vous a, ou bay yon, m ta ka di w ki jan yo rele bagay sa a, e. Ou dim oubyen m pa konnen? E dim li ye men yo gen nan vrè tèm pa yo a, e yon bagay volontè ki bagay. Apèn m fin pale a timoun yo, timoun yo eksplike m bagay la byen konsa epi m wè misye. Ou konnen e patnè a ki te moute machin an pa t yon temwen l te ye? Se yon raketè. Li pran reveye moun yo pou l fè kòb epi li vann li menm. Men pawòl Bondye a ap pini misye anpil. Misye pa gen dwa pou l ap vann pawòl Bondye a. Monchè, dezyèm pwochè m ap reflechi a bagay sa a, m mande kòman temwen sa fè ap vann liv yo ba yo? Tout sa, men misye genlè e paske l sote nan dòmi an tou k fè di m di wi. Paske m pa M pa ka konprann misye tap vann yon reveye pou menm. Avan tou Mazora, m gon sipriz pou ou. Tablo a m fin fè tablo a, m pral montre w li. Tablo? Wi, m pral montre w li. Tablo a. Ebyen gade tablo sa kap bay men non. Obsève bagay sa. Li gen la fè kou jis ou mete sa li atè. Konpè Simeon konsa. Tout lajounen l ap travay. Oh Laura. Pèse. Mwen la. M la wi. Wi. Kot konpè Simeon? Misye la l genlè deplase. Pa serye. Oh fo bon pa sal wi Laura. Kòman w ye? M la. M la. Yo gou. Pa vin fè m gate vizit sa non. Yo gou. Demaske w devan m non. M te di yo t ap pran wi. M te di yo t ap pran. Nèg raje. Men fo bon. Oh! Laura! Tande, li kache fwa de kochon wi. Fobo fè Fobo fè respè l tande. Ah, Fobo ret nan lo. Sot dèyè m non, sot dèyè m. Laura, kot konpè Simeon ye la? Lora, wi. Rele l pou wè si l ap reponn. Konpè Jime! Simeon! Ton Jime! Li dwa pran kè anndan. Ton Jime! Hola, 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 hola! Ah, sa gen? Oh, konpè Simeon? Wi. Monchè, nan jaden an sòti anba bouk. Anba bouk? Wi, konpè Jime. Nan mouton nan ka wè, Fò bon. Desann, desann, desann. Desann. Gwo vant! Se pa chè la. Fò bon. Fò bon, e sa m vin fè la? E sa, fò bon. E sa m vin fè la? Gwo vant, gwo vant li a. Fò bon. Sa gen. Oh, fò bon m di w. M la koup pa m. Ti moun pa fè granmoun. Oh, Simeon. Fò bon. Se sèl plas ou pran, enben si mi te pa gen eskiz. M pa lwa ko. Ou pa ka al lakay ou. Fò bon, non, ou te dwe manche, ou pa ka manche m tande. Ou pa kapab. W ap sabè. Ah, ok. Fò bon, ou konn sa k pase? Ale, le ban m kou anvan. Talè la m ap fout ou de pla. Ou konn sa? Ok? Sa m mande bou la. Monchè, konpè Simeon, fò nou ap pale bagay sa. Fò nèg kraze. Girlfriend. Arebò, fè l ba l sèl wi, arebò. Fè l ba l sèl wi, arebò. Distrè l ap distrè l, kite l distrè l. Ok. Bon, wi konpè Simeon. Wi. Ok. Monchè, m gon bagay pou m esplike w. Ou wè ti debò yo bò, misye kòmanse ban m pwoblèm. Ti debò yo bò, se mache pran bagay nan men moun nan lari. Mwen m pa konn sa m fè a ti debò yo bò ankò. Oh, oh. Ti debò yo bò la, tout lajounen ou tande l gon dam, yon dam l ap jwenn bagay nan men l. Menm ti debò yo bò ap dòmi, l ap pale nan dòmi. Branche. Enben, menm nan dòmi l wè dam nan tou, konpè. Ah wi! Menm nan dòmi, konpè. Ah, konpè, sonje m te pale ak yon bagay. Monchè, ti debò yo bò, misye fè m yon dènye bagay la, dènye bagay. Ti debò yo bò pran yon pen nan men yon moun. Ti debò yo bò vin lakay la. Mwen, mwen se Fobo k ba li l. Wi. Ah. M gentan pran menm de machwè. Lè Fobo vini, m ap esplike konpè m kòm konpè m. Li te ban m nan pen an tou, wi. Li te ban m nan pen an tou. Li gentan pran ladan l. Ok. Li gentan bafle l. San ke l pa konn ki bò l soti. Pen an, pen farin li ye. Pen farin li ye. Monchè, konpè Sime, bagay madan gwo motè sa a, se pa anyen, ou konnen zanmi lwen avèk zanmi pre se de bagay diferan. Ou konprann? Are. Ou sonje kouman konpè a rele ankò a? Vinèl? Vinèl! Sanba. Ou konprann? Sanba Vinèl. Ki chante l te fè? Zanmi lwen se lajan sere, o. Zanmi pre se kouto de bò, o. Zanmi lwen se lajan sere, o. Zanmi pre se kouto de bò, o. Zanmi lwen se lajan sere, zanmi pre se kouto de bò. Zanmi lwen se lajan sere, zanmi lwen se kouto de bò. Zanmi lwen, zanmi lwen, zanmi lwen. Wè Fobo. Monchè, konpè Sime, l ap fè bri. Ey, arebò. M ta bliye di w sa. Wi. Ti debò arebò pa fèt konsa konsa. Tine. Ti debò arebò gen nan fon on kwa. Mwen pa ka wè l ou pa gen lè. Bagay serye konpè Sime. Wi. Men li se bawon. Ti debò arebò fè lakwa. Bay, ah men ok. Enben, are. Menm lè ou di nan anviwònman pèdi vizay, w ap prepare pou mwen de fèy monben. Ti monben bata, gwo monben. Ou pral nan pye, ou pral nan pye lorye a. W ap pran yon ti pye bwa, yon ti kay bwa lorye. Kache li, pou l kache ti debò arebò, kache li. Mwen m sa kontis mwen, m pa nan bagay sa w ap ban m nan. Bon, bon, ann wè. Pou l kache li. Ti kochon te di, manman, kòman djòl w fè long konsa? Li di se grandi l ap grandi. La wè. Ah. Are. Mwen, m kretyen m ye. Are. Kretyen m ye. Are pa bon pasay. M ap fè wout ake w. W ap fè wout avè m? Wi. M ap fè avè w. Men ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Wè. Nan fò bon ale. Monchè, konpè Sime, kenbe ti chante sa tande. Zanmi lwen se lajan sere, o. Zanmi lwen se kouto de bò, o. Zanmi lwen se lajan sere, o. Zanmi lwen se kouto de bò, o. Zanmi lwen se lajan sere, zanmi lwen se kouto de bò, zanmi lwen. Gen lontan n ap chache yon kote pou n viv, yon kote pou. Sa w ap fè la? Tout jounen nan televizyon? Men cheri, se sèl distraksyon mwen genyen. Sèl distraksyon w genyen. Mwen pa renmen gad televizyon konsa. Men cheri, sa w vle m fè? Se li menm lè m ap gade ke ki fè m pase. Ban tan mwen chita nan televizyon sa la. Ki l ap enterese w la? Cheri, a lenstan, m pa gen anyen ki enterese m. M pa konn kijan m ta di w kòman m ye, m santi m boulvèse. Sa k boulvèse w konsa? Ou sonje lè m t ap pale w de makomè m nan? Ou sonje m te gen yon ti dam ki te lakay li? Se prèske menm istwa la. Paske ti dam nan te lakay li e ti dam nan te mennen a yon ti eleman sou katye. Ou sonje m t ap eksplike w sa k te rive? Lè ti dam nan te reyalize li wè l te nan banbòch avèk ti eleman an, jou pou l te mele mari dam nan, li te oblije al lakay li. Lè l rive lakay li, li te fè paran l konprann ke se mari dam nan ki te vyole l. M panse avèk istwa sa a, nan moman an, ou ka gen fòs ak kouraj pou sipòte sa k ap pase a. Se vre, ou fè tout sa ou ta dwe fè pou rekonfòte m, men chak fwa m sonje e lè sa a, lè maryaj sa a, jou aprè midi sa a, chak fwa m sonje l, m santi se yon kout kouto mwen pran nan kè m. Ou wè istwa Laura a? Se yon istwa. Se nan mitan pil moun wi. M konprann sa k ap pase w la. Ou wè istwa Laura a, se yon istwa pou eseye bliye. Mwen menm m pa care de sa yo di a. M pa sezi pou sa yo fè a. Sèlman m konnen ki mari m gen nan men m. Si si m te wè w te kwè nan sa yo di an, lè konsa w te gentan pèdi l deja. Li fini. Pou depi tout tan Se sèl, se sèl rezon ki fè m ki fè m rete vivan toujou. Pou depi tout tan Laura lakay ou, ou konsidere Laura tankou se pitit fi w. M pa kwè se koulye a pou Laura ta bezwen akize w. Cheri, nan lavi sa di ou lè w ap fè byen fòk ou reflechi. Se vre, si ou pa kapab sibi engratitid, ou pa menm bezwen kòmanse fè byen an, men gen bagay ki twò di, cheri. Ou kwè w sonje lè selebrasyon maryaj nou an? Ou sonje tout sa pastè a te di nou? M raple m cheri. Men, jou sa a, lè lè akizasyon sa a tonbe sou do nou, m gentan panse ak tout bagay. M gen m gentan panse tout sa m genyen ta pral separe paske m wè ou divòse avèk mwen klè. A, cheri, M pa ka divòse avè w pou yon bagay ki pa reyalite. M ap divòse avè w pou yon bagay ki reyèl e dayè legliz pa rekonèt sa. Nou te marye pou lavi. E nou te di pastè a sa, nou ini nou nan maladi, nan lanmò, nou te ini nou pou nou viv. M pa kwè sa ka dekouraje nou. Cheri, m pa konn kòman m kapab rekòmanse. Sa va. Ou pa t al travay jodi a? M t al travay wi. Ki kote w te la? Deyò a. Gon ti kesyon m ap poze w. Men m la, byen antandi. Ahan. Gon ti kesyon m ap poze w. Chak jou m tande w sou tchwitchwi de Laura. Èske se pou Laura ansent oubyen pou yon lòt moun? Oh! Oh! Mwen la! Ah, m la wi, gras a Dye! M pa wè w! Ah, m la fo! Oh fo! E pa baye! Enben w konnen! Enben genlè granmoun jòn nan pase bò lakay ou fo! Ha! Bout mwen! Granmoun jòn sa depase syèl! Mesye fo! Oh! Ah! Granmoun jòn sa dlo manyòk wi! Ah, dlo manyòk menm fo! Ah! Nèg raje! Wè mande monchè ou plen pitit moun yo! Ou pa nan travay! Ah! Ah, granmoun jòn sa mechan! Ou ah, konn sa menm fo! Ah, bon, kote w jwenn bèl chòt la ou menm? Oh, bèl chòt sa! Enben fo bon, ou konnen, 3 pou 10 m pran anba sema. Pasyon. Nèg k ap pran poto. Ou poko konn poto ti dyab, se sou plas la pou wè poto. Elèv lekòl, poto. Nèg sou moto, poto. Nèg sou bisiklèt, menm etidyan pran poto. Ala ou menm direktè ou pa ta pran poto. Nèg ki gen lamizè rekonesans. Cheri! Wi cheri! Kote w ye la? Ann al dòmi. E pwason an m ap grate la wi, depi w tande sa la, soum sou wi, soum sou wi. Ou konnen depi w rele m anndan chanm nan la a, se vant pitit m genyen m ap fè mizik. Ki bagay sa? Ki plenyen sa? E pa mwen k ap gade pitit mwen, ou konn gad pitit? Pou dòmi m ap kaka w lajan, m kaka m pitit. Ann al dòmi. Jalouzi. Sa misye gen lakay sa? Misye sot pran rezilta tès sida a. Rezilta a pozitif? Imajine kiyès ki parèt, mesye. Ti Nikèt wi, mesye. Ti Nikèt! Deux Konpè, faz 2, sou Dynastie Original Télévision, chak vandredi swa, 9 è, san manke yon moso. Ah! M gon semèn la depi m ap pran swen kont mwen papa. M byen pran swen ou, met chosèt nan tèt ou. M wè anpil nèg a kòk yo pa m pran swen kòk tèt yo. M ap pran swen w la, m al nan lagè avè w. Manman pitit mare vant. Mwen sa a de pla menm m ap de sa mwen. Bon, tande, la nou pral kòmanse seremoni an tande. Nou pral pou fè seremoni an la. Ou konn fè krikèt? Non parenn. Ou pa konn fè krikèt? Men sa, men krikèt. Met yo konsa. Yap. Ou fè sa. Yap. Wè, sa rele krikèt. M konn fè krikèt wi parenn. Pa konn fè li. Ou genlè pa pran kot parenn ou non. Enben, bese, bese, n ap fè latibit. N ap fè latibit. Fè nou konsa. An nou wè. An nou, gade. Mesye oo! Gad on tenten! Bon, e pa kòb w ap fè ti deba w fè latilbit? Men, wè, gad on tenten mesye oo! Fò bon pa konn doulè pitit non. Bon, m ap, m pral pou yo. Nèg ras. Mwen byen wi. Eyy! Pastè di w. Bon nou tout se menm. Sa m gen avè w ton Simeon? Jenerasyon Jida. M pa konprann. Anba zong nou tout se pwazon. Konbinezon nou k ap rafale an tèt montay. Sa k ap pase konsa? Granmoun ki non. Granmoun ki nonm konn sa k ap pase bò isit. Sa k la? Simeon pa vle kite. Kite kisa? Fè mwen Simeon fòk nan pran wi. Laura. Bann ipokrit, bann nou tout se menm. Sa k ap pase papa konsa Laura? Bann kouto de bò. Haa! W ap tounen bò isit. Laura, m pa konprann atitid papa w menm non. Tanson w la la pouri. Li kouri dèyè m, m pa konprann sa k ap pase l konsa. Ou pa konn anyen. Sa m di konsa pa t janm vle di anyen. Epi mwen menm li bay tò. Bon, Menm fout li konnen. Te vle pou te di Laura. Ou menm sèlman m gen kòm zanmi pitit ou lage m konsa ou nan tribilasyon sa yo m ye a. E pa fòt mwen Laura, manman m te malad. M te di w sa deja. Pitit m pa konn kiyès k al di koze sa. Bondye sèlman k konnen. M pa di w Laura. M tande ba lè manman manman Romero lè l kanpe maryaj la. M sonje w t ap pale m de yon dam. Kòman dam sa rele ankò a? Dam ou te bay mari pitit la. Kòman l rele? Madan Gwo Montè. Pou m byen di w Laura, apèn m tande bagay sa a, m pa gen lòt ide k nan tèt mwen, se madan Gwo Montè a. Ou kwè se li k te ka di sa menm? Pa di m ou kwè se li. E pa mwen k di w. M di w li menm. Èske se mwen menm avèk Lafontan epi Lafontan pa t menm konnen menm. Depi l fin fè sa e ale l te ale avèk madan Gwo Montè a. Aprè sa pa t gen moun ki te konnen ankò. Se zanmi m ou ye, m pa t ap janm fè yon travay konsa. Antouka pitit maten an, m al plenyen sò m nan pye Fidèl pou l ban m chemen paske Lafontan se men l mennen vyole l vyole m. Si m ap pase mizè jounen jodi a, m ap pran imilyasyon, desepsyon. Se pou m, si m ap wè si se desten m, si m p ap jwenn jistis mwen nan eta m ye a la. E gade m ap gade. M pa di w. Pito m te tou trepase. E moun sa a? M ap bwè yon tas kafe cho anmè avè l kanmenm. Kòman w ap fè konn moun sa a? M pa di w. M ap konnen Landy pa gen anyen k sekrè sou tè a pitit. Bon m di w al kay madan Gwo Montè a. E kay madan Gwo Montè pou w ale wi. Se li menm sèlman e li k ka fè w travay. Laura, dat m ye avè w. Menm lè l ta di l. Ou panse l ap di m li te di l? Pale avè l, al pale avè l. Lè w rive mete, pale avè l pa nan, ou konnen lè w rive ou pral nan, ou pral di se granmoun li ye, granmoun nan se fèzè, fèzè l ye. Pale met nan bòl li pou l di l ap di w, l ap pale w sa. Manman Romero. Li pa t konn manman m kwè nenpòt moun te ka montre l di men manman Romero. Epi fi sa ou te di m li renmen lajan tou. Sa k pou di w se pa pou lajan li fè sa? Li ka fè sa vre wi. M pa di w li pa, li pa ka fè sa, li k fè l menm Laura. M ap fè yon jan nan la tande. Jodi lendi, jou lanmò. M pral desele bawon, m sele bawon, m pral pale ak li. M pral pale ak li. Pa ti mizè non. M pral pale ak li. M gen pou m wè w. Desepsyon. Malonèt. Yon sèl moun ki pran ka m bò isit lan, sèl Adrena. Ebyen Laura, m ap fè w antre la wi, bagay sa poko fini, m ta jete l pou ou. Li pa fin fè nèt non. Ebyen kèlkeswa sa w bezwen an rele m. M ap rele w. Ok. Menm mango yo sèvi. Monchè, ti de mwen sa de yon fèt. Amay, sa chaje. Mwen ou kwè Jak la. Jak! Jak Choukbwa! Jak Choukbwa! Jak Choukbwa! Mesye das sa, Jak Choukbwa poko sa. Men ti do sa ede m rele. Ede m rele non. Jak Choukbwa! Jak! E mesye de an antre ou nan Choukbwa sa. Choukbwa son baryè. M pa konnen si nan pwoblèm a lapolis. Ankò. Ay, ti dam ou te renmen avè l la wi. Landy? Wi, m pa wè l menm non, li te konn vin kote w bò isit la, m pa wè l souvan. Ou pa okouran de bagay wi. Sa k gen? Monchè, e toudenkou, m vin wè toutotan ke m ap rapwoche m de manzè, se toutotan l ap elwanye l de mwen. M eseye rapwoche m de li, m eseye ancheri l, men malerezman, m vin wè ke se pa menm abitid ki te genyen lontan an, se pa menm li menm ki genyen jodi a. Tankou manzè li, manzè meprize m anpil menm. Men, kisa w tire de bagay sa la? Monchè Teo, m vin wè toutotan yon nèg w ap lite nan vi sa, pou fè yon fi renmen w, pou fè l aksepte w, malgre kèlkeswa sakrifis ke w te ka fè, Monchè, m twouve sa enposib. M twouve l vrèman difisil. De fason, ah bon, tu viens de corriger car tu disais impossible. Normalement, le fait de trouver une fille qui va vous aimer, une personne qui va vous aimer sincèrement et avec toute sincérité, c'est quelque chose de vraiment difficile, mais c'est pas impossible. C'est pas impossible car pour chaque personne, il existe quelque part dans la nature une autre moitié, un côte qui a été enlevé par Dieu. Oui, pour chaque personne, il existe quelque part une âme sœur qui vous attend toujours avec les bras ouverts. Il suffit de regarder avec les yeux du cœur. Alors, à travers toutes ces choses, qu'est-ce que tu choisis? Bon, pour te dire vrai, Théo, je n'ai pas encore choisi. Mais pour maintenant, je fais un choix. Je n'ai pas encore choisi une femme, mais pour maintenant, je fais un choix. Alors, c'est quoi alors? Se ke grenn chwa ke m fè, mwen fè yon chwa pou m viv. Viv pi bèl paj ki te ka genyen nan lavi m. Pou m li yo avèk kè kontan, menm si yo fè mwen tris tout tan. Mwen fè yon chwa pou m viv, menm si andedan fon kè m m ap soufri. Men, m ap toujou souri pou m ka fè kè mwen rejwi. Paske lavi tankou yon gode mezi, li pa bezwen konnen ni kòman ni pouki, si w te gason oubyen fi. Li pran pèz tout moun san patipri. Mesye oo. Gade mwen menm Zephirin. Gade kote m vin chwe. Hey, mesye! Mwen mande kòman moun nèg fè kite andeyò a pou vin chita lavil. Chak lè m ap pote vini. Pote vye a la m ba l 10 goud. Tande sa l pèmèt li di m. Oh l pa t mande m lajan. Nèg la tou gwo, men gwosè vant li, nèg la tou lèd, nèg la pa menm konn abiye menm. E m tande l ap di papa l, m pa konn kot manman m ta prale manman m te pran nèg sa non mwen. W ap bay kòb epi se sa l pèmèt li pou l di w. Se pou moun fè yo kay li la. Mwen menm franchman mwen m pa prete andeyò m pral. Mwen pa pwope nan men w. Mwen menm. Moun fè moun vin ranse avè m, moun fè timoun betize avè m. Oh, papa. Sa w lè w ap pale pou kont ou a? Ki w ap pale pou kont mwen? Bagay la m bay m avè w wi. Ki w ap pale pou kont mwen an? Men sa w gen papa? Ou jwenn dlo a? Wi, li nan galon an. E pa sò la? E sò la? Papa, sa w gen la papa? Kiyès sa genyen an? Èske ou jwenn dlo a? Li nan galon la wi. A pa sò la? Taya? A, mwen m pa prete non. Sa gen la? Men kisa l fè w papa? Ou pa mande sa l fè m? Ou ap derespekte granmoun, w ap derespekte mwen menm Zephirin. Men talè pa gen dwa sa papa, se papa m ou ye. Manke moun dega. Pou m te bay timoun nan 10 goud, ou l pa t mande m lajan. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen di m anyen. Ou pa wè m pa bezwen di anyen. Lakay mwen m ap tounen. Non papa. Talè pa ka di w bagay pou di w ap tounen lakay ou papa. Se lakay pitit ou ye papa. Fò w ka konprann tou lè m ap pale avè w, papa. Talè pa gen rezon pou di w sa, se vre. M pral pale avè l, m pral blame l talè. Ebyen, pale, pale. Men piga w di ke ou p ap rete, papa. Non, paske m pa ka kite timoun nan manke m deja derespekte. Se, m gen kay mwen menm. M konnen sa, papa. M gen kay. Mwen m vini pou pitit mwen, se vre, m pa ka repwoche w de anyen. Okontrè, m kontan pitit mwen. Men, gason, m pa kwè m ap ka sipòte. Wi, Landy, jan w wè m di w la, pitit. Kòman w wè m di a? E pa mwen menm k ap marenn pitit la? Makomè, men kiyès pou ta marenn pitit la? Mwen m manyen de zanmi, m manyen ni de ni twa. Men depi kounye a pou rele m makomè. M pa renmen Landy a mwen menm. Enben oke makomè. Jan w wè m di w la, Bondye konn sa l ap di nan sitiyasyon sa. Talè m tande w t ap pale de Fidèl. Sa k Fidèl la? Fidèl? Fidèl, Fidèl, se moun ki te ranplase manman m. Lè m t ap fèt, men se te yon fanm saj li te ye. Li te akouche manman m. Pandan manman m ap akouche, manman m pral mouri. Epi, manman m di, pran pitit sa a pou gade l, tankou se pitit ou. M vin al fè ton matant mwen lòt bò a. Se lè m gen nenpòt 10, 11 an, 12 an, m monte. E li te gade m lè m piti. Men m konnen, wè Fidèl sa a, li potko mouri, li te danje. Pa gen anyen, mwen m konnen m ap bezwen l la, l p ap fè l. Alò, ou panse Fidèl la ka fè yon bagay pou ou? Sa l fè sa? Sa l pral fè pou ou la? Laura, ou gon moun k ap jwe nan tèt ou? Epi w ap di se mwen menm sèlman ou gen kòm zanmi? Ou pa t konsa non, Laura. Men sitiyasyon sa se li k konn doulè tout, se li sèlman k ka fè bagay mwen la. Doulè kisa? Dayè m pa di w kisa k fè bagay la deja, m pa di w ki moun ki fè l. Ou rete la nan Fidèl. Fidèl la pa ka fè anyen pou ou, Laura. Lè m di w konnen m pa renmen zen. Al vote, al fè mande gwo monte eksplikasyon la, se zen nan zen m pral ye, mwen m pa renmen zen, m pa ka fè move zen. Dayè m santi m pa menm byen menm. Alò nou di kwa jwenn madan gwo monte a met nan Fidèl kwè m Laura Fidèl la pap ka fè anyen pou ou Fidèl la bon epa sa li ye li pa mouri deja. Li mouri men mò l li gen pouvwa wi. Li gen pouvwa. L ap sèvi a moun sa kanmenm. Bagay Fidèl la m pa dakò avè l. Dayè m di w moun ki fè bagay la deja se madan gwo monte a. Kòman fè? Mizè m wi pitit. Epi m ap di w tout sa sa k mete nan sa. Madan gwo monte. Kounye a ou rete nan yon Fidèl, mwen m pa konnen sa mò ka fè non. M konnen Fidèl la mouri deja, sa l ka fè? Vivan Fidèl li te mechan. Depi li te mechan nan vi pa l. Li p ap manyen anyen frèt non. Ou gen pou w wè pitit, ou la. Mwen m pa dakò avè w. Se li menm vre ou gen pou w wè sa k ap pase. Laura m pa dakò avè w. Afè Fidèl la mete l atè, m pa di w Fidèl la pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen. Sa mò ka fè? M kwè nan li, ou konn sa? M kwè nan li. Ebyen ou pa fè m konfyans ankò. Kèlkeswa sa w kwè, l ap rive vre. Dayè ou pa nan bagay Fidèl. Kounye a ou pa fè m konfyans ankò Laura, ou pa zanmi m ankò. Bon, pa desann pi ba Landy. M pral kouche m gentan bouke. Mèsi wi pou ji a. Ebyen, makomè, m ap vin wè w pi souvan kounye a. M ap vin wè w pi souvan ankò. M ap tann ou pa lage m non. Afè Fidèl sa pa fini. Se sèl zanmi an m gen. Makomè m p ap lage w. Epi m di w sa deja. Èske w pa ta renmen wè jistis mwen? M ta renmen wè jistis ou, men jistis la men ou konn kiyès al mande gwo monte a jwenn li. E la w ap jwenn jistis ou rete nan Fidèl. M ale wi makomè. Enben ok. Pran swen de ou wi. Ok cheri. Mwen pa konn sa ki bwa sa menm non. On ti de. On ti de. Bon, ou va valè patat pou kwiye nan pou moute. Ti de sa. Monchè, m pa ba w pou nenpòt lajan non. Sa bon vre. Ah non, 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 sou moun kòman anndan. Oh, li pa fè m pa konn bagay a la woulèt. Ah. Ale, ale. Madan gwo motè. Poukisa w rele m la, Laura? Sa m gen avè w m pa ka rele w la? Laura, pou sa w fè m pran la a, pa gen yon moun nan bouk Fonpobon ki byen avè m non. Madan gwo motè, ou konn bout papa m. Si papa m ta konn bagay sa a, ou konnen li pral ban m pwoblèm. Laura, ou pa sonje m te di w konsa, fò w fè papa w konnen? Ou pa sonje m te di w sa, Laura? Ou te di m sa, men li t ap bezwen tchwe m, li t ap bezwen fè m tout bagay. Poukisa l t ap bezwen tchwe w la, Laura? M pa gen pwoblèm paske ou mare pitit lan non, m gen pwoblèm pou sa w di a. Kisa m di, Laura? Ou al jwenn fanmi ti gason al di pitit lan. Laura, mwen menm Laura m konn moun ou yo. M konn fanmi w yo, Laura. M pa bezwen diskite yon sèl bagay m konnen sa p ap rete konsa fò m jwenn jistis. Avè m ou pral jwenn jistis ou a, Laura. An ni ou menm tou ou fè Jak pa pale avè m, ni ou menm tou, Laura. Oh, kouman nou ye la, medam? Nou la wi, konpa Arebò. N ap drese zen nou la. Ah, ale Arebò, m ap pale bagay serye la. Men m te ka pale. Ale fè wout ou non, Arebò. Pale wi. Ou menm, w ap gen pwoblèm avè m. Ann ale toude. Gade lè yo. Gade yon ti diri a pwa, m ta kenbe sa, m ta manje. Je m sou ou, m ta manje sa nèt. Je m sou ou, 52, nan figi w l ap tonbe. Yon ti mongo a wè konsa, li tonbe nan figi w. Fò w konnen se granmoun mwen ye, se yon bagay m t ap sove pou ou Laura, ou pa ta fè m sa. Poutèt sa pou w oblije al moute jis lavil. Mwen menm, Laura se ou, e se jou maryaj ou a m konn moun yo wi, se lè maryaj la m konn moun yo, m konn moun ou yo Laura. Men Jacques sot fè m yon sèl desepsyon la devan pòt lakay li wi. M santi bagay la fè m mal wi Laura, gen de bagay moun pa fè moun non Laura. Se yon byen m t ap fè pou ou wi. On byen m tap fè pou ou ki tounen mal pou mwen konsa Laura on jou gen pou peye sa w fè a Laura bagay serye sa fè m mal anpil ou pat dwe fè m sa menm menm ou pat dwe fè m sa Laura paske se on byen m tap fè pou ou on byen m tap fè pou ou pat gen dwa fè m sa. Oh! Ha! Moun yo bouke? Kou al kraze afè m nan bouke? Oh, ou bouke? Wi. Bon mwen kè. Oh, kote, e pa isi mwen bezwen manyen. Sa k se an? Hein? Bon, bon, bon. Kote ou vle mete mwen la? M pa konprann ou. Sa k pran m la? Ou pa sa k pran m nan? Ou genlè t ap mouri la wi. Podyab. Pa manyen m, pa manyen m. Gade boul bagay sa yo la, li wè wi. Ou genlè pi mal pase moun fou a. Ha, men si moun fou a ka wè, mwen pou m pa ta wè. Moun fou sa gen je wi papa. Li konn kote pou l branche. Mesye. Mesye! Ou anfòm! Ou anfòm! Ouch, mesye, m ta jwenn ti tomat sa, mesye, m ta tete l nèt. M gon tomat wòz wi. M ap pran kanmenm tande. Ale m gen de kabrit, m gen de ti poul la. M pral fè yo. Vwala. Mais le dernier avant de se reposer, il dit faisons l'homme ak nou pou l sanble, de façon qu'il puisse nous dominer. Mais plus tard il a constaté de quelque chose que l'homme avait manqué. Li fon jan li fè dòmi, li pran yon zo nan vant li, li fè yon fanm pou li. Oh, Sylien. Sa pase apa? Bon, men mwen apa. Apa w jwe mizik? A lage, ann fè ti jwe nou tou. Bon, men mwen sa gen. An nou atè a n ap gade. Gade, m te byen bezwen w wi. E paske gen yon moun m te bezwen mande w pou li. Non, nan gade, monchè, ti yo konn manje patat yo nèt. Ah, monchè, ti de mwen, mwen pa konn sa m va gade sa ankò. Men sa ap nan dechen wi. Nan dechen wi la. Jak! Jak Choubwa! Oh, kilès la? Jak Choubwa, mwen a e! Oh, arebò. Oh. Sa gen menm gason m? Ah, nou la wi Jak. Ki timoun sa? Ah, ti arebò. Ki sa ye bò a? Oh, tire bò de bò. Oh, pitit ou? Wi. Oh, misye gentan grandi, wi. Ah, men wi, frè m. Sa k pase menm nèg sa? Gwo gwo jenn gason. Ah, misye t ap manje mango? Ah, men wi, oh, li, bon, li gentan kenbe wou, li pa ka manje mango. Tèt chaje. Monchè, Jacques, on bagay m te vin pale avè w la, wi. Sa k ye la, menm frè? Bon, kèk ti mango m pot pou ou la, nan jaden w nan m pase. Monchè, mango yo ap foure atè a. E vre. Ah, monchè Jacques. Bon, lòt jou m te pase, m te wè timoun yo t ap manje anba yo, men m pa t bay sa valè. Oh! Jacques! Monchè, mèsi, wi. Paske m pral byen kraze de la. E pa w kite tè yo, son pa travay yo, Jacques? Monchè, fò m di w byen. Se pa travay m p ap travay tè yo, non. M gon seri de ti bagay m ap jere la. Sa m ap jere yo, m gon bagay y ap regle mwen lòt bò. M ap tann rezilta a. Se aprè rezilta a m pral konn sa pou m fè, kòman m pral jere tè yo, sa m pral fè. Monchè, Jacques, bagay m ap jere. Ou konnen depi manman ti deba yo ba mouri, se mwen gason, se mwen ki fanm. Se mwen k ap fè yo defè. Enben kòman ou pa dan yon ti goumen menm bagay? Ah, monchè, m genlè sou yon ti goumen, men sa ap vini. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se bozo. Monchè Jacques, m panse jan w lage tè a atè, ou te ka ban m yo pou m travay wi. Bon monchè, yo pale m de ou, paske m konnen ou pa yon move nèg nan kanton an vre. Men, jan m di w la, m gon seri de bagay m ap regle. Se lè m ta fin regle bagay yo, omwen m ka ba w rezilta. Paske, w ap byen ede m wi, men kounye a la m poko ka di w anyen. Ah, monchè Jacques, m gen pwoblèm wi. M konprann mango yo ap kouri nan jaden an, timoun yo ap brigande nan mango yo, men monchè kite pito sa fèt men gon bagay fò m regle. Men m ranmase, ou ta ranmase mango yo, ou voye al vann yo m pase pa. Bon ranmase mango yo, monchè m poko jennen pou sa. Kite timoun yo manje mango. Lòt ane, lòt ane ma konn sa ma fè pou m jere mango yo, men kounye a la e pa sa ki nan tèt mwen kounye a la. Ah men ok. Se vre, epi m pa wè w lontan tou non. Ah men nou la wi la. Mwen frigo pa mal non. Oh, enben, ou konnen nèg ap travay di. Vye pousyè latè. Ou manje anpil tou wi. Oh, mwen, m pa nèg ki kwa di. Bon, m gad figi misye, misye pa mal menm non. Oh, ti debò. Eh, ban m sa non, ban m misye ret avè mwen. Mwen pou misye ka ede m fè kèk travay. Ok. Bon, w ap fè sa misye. Jacques, oh, Vin non, ti de. W ap ret avè m gason. Ti de, w ap rete ti. Ti de m nan. Sa pa gen nonm. Ki gen nonm ya? Sa pa gen nonm. Wi. Ou pa gen lòt timoun nan ou a? M ka chèche youn ba ou. Monchè, sa m ap fè la? Se yon konpa m ap kraze la. Ay, sa m ap swiv la. Monchè, m ap danse mizik la. M ap sonje lontan, men. Men Ayiti a bon. Ah, oh, Ayiti. Monchè, m ap fè yon kalkil la, pa gen janm di w si m pa wè nan peyi a avè w non. Men se yon koze, pa pale pawòl la non. Bay serye sa. Men m ap fè yon kalkil la, yon kalkil m ap fè. Ah, men ok, m ap fè kalkil yo, m ap fè w jwenn rezilta paske peyi etranje pa nan may mwen kounye a man. Bay serye sa. Non, pa nan may mwen. Ah, men ok. Monchè, fò m di w ou genlè gen yon move may, yon bon maledve nan kò w wi papa. Oh, poukisa Jacques? Kiyès ki mete w anndan la? Ah, ou pale tenten. Ou pa menm met moun nan baryè a menm pou bagay Jacques. Menm se kon timoun, ou pa yon nèg kanpe devan baryè la? M pa pèsonn. M pa pèsonn. Ok, pa gen pwoblèm. M konn kòman m pale ak sa, pa gen pwoblèm. Ebyen, tounen kote m lòt semèn tande. Hein? Lòt semèn tounen kote m n ap regle bagay. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Ok, frè m. Ou pa kontan avè m non? Ah, monchè. Kite. Kite m non. M nan cho wi. Ebyen, pa gen non frè m. Lòt semèn tande. Hein? Lòt semèn. Ah, men ok. Ok, ok. Gade, ti nonm nan mache tankou papa li, mesye. Oh, a papa l la prete wi, papa l pa gon goud. Lamizè ka lamizè. Mango chaje wi la. Kou pa mete l ap pile, men la se pa fè mal anpil. Mesye, alon sa fre kantite. M ta gen ti deba ou ban m sa, m ta lage l eta mwen. Men ti de ou eklere. Hein? Wi. An pou ti de ou poko vini sou glasi moun yo.